De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. Psaume 46. Dieu est pour nous un refuge et un abri, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand les flots de la mer mugissent et écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire, la demeure du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix. La terre se fend d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez, sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Amen. Dieu fort, Dieu grand, Dieu redoutable. Seigneur, maten sa, se avèk yon kè enfiniman rekonesan ke nou ap apwoche devan ton trône. Mèsi paske w bay Legliz Batis Jérusalem de Fort-Liberté opòtinite pou li vin la nan Wanament, kote gen travo ki ap fèt nan kanal la. Senyè, mèsi paske ou te bay zansèt nou yo moso tè sa a. E depi premye janvye 1804, nou lib, nou souveren. Men Senyè, pandan istwa nou, nou fè fas a anpil difikilte. E pami difikilte nou fè fas a yo, kanal la se yonn nan yo. E kòm Ayisyen, Senyè, nou ap mande w tanpri pou tande kri nou, pou pèmèt aske kanal sa a fini. E lè nou fini pou n al fè yon dezyèm kanal, yon twazyèm kanal, yon katriyèm kanal, yon senkyèm kanal, e s'il le faut, yon sizyèm kanal, yon setyèm kanal. Pou Senyè, tè sa ke w ban nou an, ki se yon tè arab, pou ke nou ka fè manje nan peyi nou, pou nou pa depann de lòt moun, Senyè Dye, men pou ke nou rete souveren, jan mo a di l la, Senyè, pou ke nou an mezi, non sèlman pou nou jwenn pou nou, men pou nou voye vè letranje, Senyè, pou monè nou an ka reprann valè li. Senyè, mèsi paske aprè Lèzetazini, Senyè, nan Amerik la, nou se dezyèm peyi ki endepandan. Men Senyè, jodi a, kòm pèp, nou fò, Senyè, men souple, gen bagay n ap mande w pou ban nou. An nou pèmèt, Senyè, pèmèt aske nou mete tèt an nou ansanm pou ke nou kapab, Senyè, retire peyi sa a kote li kondane yo. Mèsi, Senyè, pou lè jounalis ki la, yo tout, Senyè, yo vini pou yo kouvri evènman an, pou pèmèt aske, Senyè, lè Ayisyen ki son atravè lemond antye, yo kapab wè kòman, Senyè, nou se yon pèp ki antann nou, ki ini nou pa rapò a sa y ap di de nou. Senyè, nou remèt travo k ap fèt nan kanal la. Pèmèt aske, Senyè, moun k ap travay yo, yo antann yo, komite, Senyè, pou ke kanal pati sa a li fini. Aprè sa, pou nou ale lòt kote pou n al fè lòt kanal ankò, Senyè. Lavi peyi a nan men w, Senyè. Lavi sitwayen yo nan men w. Lavi dirijan nou yo, yo nan men w, Senyè. Chanje kè yo e fè yo travay d'un commun accord avèk nou. E nos vwazens dominiken ki de l'autre côté de la frontière, Senyè, pale egalman nan kè yo pou chanje kè yo, paske yo menm yo pran 11 fwa deja, e se pou la premyè fwa n ap pran, Senyè Dye. Souple, pwoteje nos frères et sœurs haïtiens ki an Repiblik Dominikèn, Senyè, ki ap sibi defwa des actes d'injustice. Pwoteje yo, Senyè, e pèmèt aske peyi a, Senyè, li reprann li pou frè nou yo avèk sè nou yo k ap pase mizè an Repiblik Dominikèn, yo ka retounen pou yo vin viv anba drapo yo. Paske aprè endepandans, Desalin te di kèlkeswa moun ki ta renmen jwenn libète, vini anba ti moso, vini nan ti moso tè sa a. Beni Ayiti, Senyè. Pwoteje Ayiti, Senyè. Pèmèt aske peyi a retounen pwospè ankò. Fè l reprann non li ki se la perle des Antilles, Senyè. Mennen pèp ayisyen an vè la konvèsyon. Lè sa nou ka di, Kris pou Ayiti e Ayiti pou Kris. Nou renmen w, n adore w, Senyè. E nou pwomèt ou, lè kanal la fini, n ap retounen la pou nou vin kontinye ba w glwa, onè ke ou menm sèl ou merite. Si nou priye w konsa, se pa paske ni nou bon ni nou diy, men se nan non Pitit ou Jezi, sila ki ap viv e ki ap reye au siècle des siècles. Amèn! Nou beni non w, Senyè, nou beni non w. Nou beni non w, Senyè, nou beni non w. Nou beni non w, Senyè, nou beni non w. Nou beni non w, Senyè, nou beni non w. N ap di w mèsi, n ap di w mèsi, Senyè, n ap di w mèsi. N ap di w mèsi, n ap di w mèsi, Senyè, n ap di w mèsi. N ap di w mèsi, n ap di w mèsi, Senyè, n ap di w mèsi. N ap di w mèsi, Senyè, n ap di w mèsi. Ou san parèy, ou san parèy, Senyè, ou san parèy. Ou san parèy, ou san parèy, Senyè, ou san parèy. Ou san parèy, ou san parèy, Senyè, ou san parèy. Ou san parèy, Senyè, ou san parèy. Pastè, wi, parole de bénédiction. Que le Dieu de paix, le Dieu des chrétiens, le Dieu de la Bible, le Dieu de la révélation, le Dieu d'Haïti, kapab akòde nou lapè nan moman sa a, kapab kontinye pale nan kè nou pou ke tout sa k kòmanse kapab byen fini, depi kounye a pou toujou e pou tout letènite. Amèn. Chèf la, e chèf mwen, ki sa k t ap pi bon, lajan oubyen pwovizyon? Paske m konnen e pandan nou la, bagay la yon ti jan un peu difisil. Èske diri, pwa, lwil, sa t ap pi bon oubyen lajan t ap pi bon? Lajan, gen pafwa gen mesye ki genyen, gen moun ki gentan ban nou ti bagay pwodui alimantè deja. Sa lajan t ap. Men poukisa nou di l t ap pi bon? Genyen mesye ki gen motosiklèt yo bezwen vire. Mete gaz. An tèm de wi. Bagay nou ka rezoud sa. Non sèlman, e se pa sèl nou ki la tou. E maten an nou vini avèk 100 sak de siman, nou remèt li a mesye nou kontinye travay la. Piske e dimanch la, e yè dimanch la nou te ranmase ofrann ke nou te ranmase a, nou pran li pou ke nou kapab achte siman, pou ke nou remèt a, pou nou remèt a moun ki ap fè travo yo. Dimanch si Dye ve ankò, e komite a e avèk mwen nou dakò pou ke nou ranmase yon dezyèm ofrann pou ke nou kapab mande enjenyè la, piske enjenyè a yè m te pale avèk li, li te di m se siman, ebyen m pote 100 sak siman, e dimanch si Dye ve n ap fè yon dezyèm ofrann ankò pou nou konnen ki kote nou t ap swete legliz la e mwen nou t ap swete pote materyo pito, pou nou konnen avèk enjenyè a èske se fè, èske se sab, èske se gravye, kèlkeswa sa l ye a n ap prefere achte l e mennen l vini pou nou remèt pou ke travay la kontinye. Ki konsèy ou genyen pou lòt legliz yo jodi a la menm jan avèk legliz ou an ki deside fè ofrann pou pote sipò pa yo? Mwen m panse lefè ke se Ayisyen ke nou ye, sa k ap fèt la li dwe konsène nou. E jodi a, m panse si nou tout nou mete tèt an nou ansanm, nou ka rive byen lwen paske se vre nou p ap toujou antann nou sou tout bagay, dakò, paske nou de ideyoloji, kwayans diferan. Men la se pa yon kesyon de kwayans avèk ideyoloji k ap regle. La se yon kesyon de kanal pou pèmèt aske dlo a li ale Maribawo pou bay peyizan yo, pou ke jodi a nou kapab travay nan pwodiksyon nasyonal, pou nou pa depann, dakò, de letranje. Lè sa a, n ap ka retounen a non ke nou te gen lontan, Perle des Antilles. Lè sa a, sa nou fè yo, n ap ka itilize yo e n ap ka voye yo vè letranje pou pèmèt aske monè nou an, li reprann fòs li ankò. M panse m envite lòt legliz ki santi ke se yon bòn koz, tankou legliz pa m nan, dakò, paske yonn nan teyolojyen ayisyen ki se pastè Jules Casséus, li di, legliz la pa dwe anjelik, legliz la pa dwe majinal. Sa vle di legliz la dwe antre nan lavi sosyete a. Lefè ke sa k ap fèt la, li pa an kontradiksyon avèk la parole de Dieu, se yon bagay k ap fèt paske avan tou nou se Ayisyen. Nou se kretyen, men nou se Ayisyen. Sa vle di, si kanal la ap fèt, si legliz la ta ranmase ofrann, e yonn nan bagay ki te etone m, se lè m te mande fidèl yo pou yo bay lajan, epi se sa m wè ki t ap fèt nan kongregasyon. Moun yo t ap bat bwavo, yo kontan pou yo kontribye. Sa vle di se yon onè, se yon plezi pou kongregasyon m nan, pou ke li kontribye nan travo k ap fèt la, pou pèmèt aske nou jwenn dlo, pou ke nou fè manje nan peyi nou, pou ke tout moun ka an mezi de viv e pran e sa ke nou gen nan tè a, paske nou gen yon tè ki arab, se sèlman dlo nou bezwen. Dakò? Lè n teni kont de sakrifis mesye Bessap, èske w ap panse a li egalman? Wi, mentnan, m ap gen pou m pale avèk chèf la an prive, paske pou mwen, lefè ke mesye yo volontèman, paske mesye kòm Ayisyen, soyons sérieux, dakò? Nou ka wè kòman lèzot de lòt kote kòman yo fè sa. Sa vle di mesye yo, yo sakrifye yo, yo rete la tou pre moun yo, akonpanye yo. Mwen m panse e ke nan dezyèm ofrann ke nou pral fè a, m ap gen pou m pale avèk komite a pou nou konnen kòman n ap ka fè sa. Sa rete nan lè sekrè administratif. N ap gen pou n pale avèk mesye yo pou n wè kisa ke nou ka fè paske pou mwen mesye yo vrèman y ap fè yon travay ekstraòdinè nan kwen an la. Lè m ap gade sou rezo sosyo kòman mesye yo toujou la pou ede e veye nan tout sans pou pèmèt aske travay la kontinye. Mwen menm m felisite mesye yo pou travay ke y ap fè ki ekstraòdinè. Premyè Eglise Baptiste de Fort-Liberté. Église Baptiste Jérusalem de Fort-Liberté. Mèsi, se te yon plezi.